JS Production. Telefòn nan, wi, di non. Ricky, se Kate. Kate se Ricky. Bonsoir. Enchanté, Kate. Men mennaj mwen se Jay. Bonsoir. Bonsoir. Chita non, papa. Merci, ma chérie. Bon, ann pale non. Wi. Mwen konnen nou la, n ap fè efò. Sa ye, efektivman. M te tèlman vle wè w tou, Ketty. Bondye, m te sou wout mwen. M tèlman pa t gen zanmi. Se yon bèl zòn nan. M te pase vakans a frè m nan. Se sa k fè mwen pa vrèman rete. Ou wè la ki jan nou ye a. Men sa l ye wi. M tèlman kontan wè w la, pitit. Medam, m chita deyò a wi. Enben ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. M tèlman kontan. Sanjay, a gen travay pou Fanda? M fin fè tout travay, sa k fè m vin fè yon ti chita la wi, mesye. Bagay ki gen pou Fanda an? Asyèt m sot manje talè, m pa menm ko retire yo menm. Ou vin chita nan telefòn, pa vre? M ka fè yon ti poze tou, mesye Ricky. Lè tout moun fin manje, m ap lave tout veso yon sèl kou. Ou oblije tann tout moun fin manje pou w retire asyèt ki sal yo sou tab la? Joe konn sa l t ap fè, l te ba w telefòn. Mesye Ricky? Wi? M t ap di w si w t ap padone m yon jou. Mesye Ricky, e pa mwen ki fè bagay lan vre non. Poukisa m ta pral fè sa? Kòm tout sa m di w ou pa janm kwè m. Sèl sa m konnen Bondye ap pwouve inosans mwen yon lè, menm lè se pa jodi a, se pa demen, menm lè m pa ta nan kay isi a ankò. Yon lè w gen pou wè se pa mwen menm ki te fè sa. Tan je w chèch, atò w pa wont, w ap di Bondye ap montre. Ou janm wè moun je chèch tankou w non. Sa sèlman w t ap di m? M poko fini non. Men sèl sa m ap di w, men ok, menm lè se mwen menm ki ta fè sa, chak moun merite yon dezyèm chans. Donk, kòm ou kwè se mwen menm ki fè l, jis padone m. M pa renmen jan w trete m isi a, franchman. Chak moun merite yon dezyèm chans nan vi a. Se sa. Bon, sa ki gen menm kòkòt? Men non la ou konnen m ap eseye gade si m ka regle sa pou yo kontan. E sa l ye, kijan moun yo ye? Enben, moun yo la, yo anfòm gras a Dye. M ap pase. Wi, talè, m pral sou mwen ankò. Fè ti cha la, tande. Alo? Demwazèl? Demwazèl? Bonswa wi. Bonswa. Kòm mwen se moun nan lekòl la, m espere ke l pa konn anyen de sa k te pase nan lari. Kòman sa? Ou konn sa m ap di an byen. Mwen menm mwen twouve ke ou ase deplase pou w ap di m sa pou m fè ou pa. Ah bon? Ou pa vin lakay mwen an? Byen si m pa vin lakay ou pou vin pran Ani. M jis di w konsa m ale avè w pou Ani konnen epi pou Ricky konnen tou. Atann cheri, ban m di w. Konn a kiyès w ap pale a. Cheri, m pa kanpe pale pou fè ansanm avè w non. E pa nèg moun w ap mache pran? Hein? Se nèg moun w ap mache pran. Bon, m potko konn zen sa. Ah! Sa vle di, sa m gen nan men m nan se nèg moun li ye. Epi? Talè, se kwè si baze a ye? M pa konprann ou ditou. Tande, m pa konprann. Vin fè zen pandan m sòti avèk mennaj mwen. M sòti avè l, epi w vin fè zen avè m lòt bò a. Kounye a w ap vin di m kòm se nèg moun m ap mache pran. Cheri, m pa t vin kote w. M te vin kot nèg mwen. Ok? M te vin kot nèg mwen. Èske m te pale avè w? Non, men erezman m kite l pou ou tou, tande. M kite l pou ou. Epi pa fè m bagay konsa. Ou gen nèg ou. Talè, ban m pale avè w. Epi kounye a la. Nan kay mwen w ap vin nan figi m konsa? Tout normal, tu as dépassé les bornes. Waw. Ok? Tu ne sais pas où est ta place. Donk. Kòm se mache w ap mache pran, m espere ke w pa pwoche Ricky. Ricky? Yes. Bon, sensèman, mwen m wè Ricky, m pa wè kot sa l al ranmase a. Bon, marye li menm pa. Antouka, ma chérie, tu sais quoi, j'ai rien à te dire, ok? Tu n'es pas de mon idée, ok? Kote l jwenn avè w? Gade yon jèn fanm pa gen, gade figi l, gade l. Epi gade, lè w fini, al chèche alkòl, mete sou sa tande, paske m pa konn kote w soti w vin mete viris sou kanape w la. Moun nan se sanwont l ap vin di konsa, li sot avèk mennaj li. Men, jèn fanm ayisyèn, humm! Ou wè ma chère. Gad sa, bon kot sa soti? Hey, t'es qui toi? Hey, wè si w pa poze w, si w pa poze w m ka fè w konn jòj. Wè sinon m ap. Sinon kisa Jess? M ap fè kite Ricky an repo, ou pa menase m pou Ricky. M pa menase w pou Ricky. Jess, m konnen w trè byen. Ou konnen m trè byen. Pa vin pou pòz ti Pa vin pou pòz ti son la. Kounya pou demwazèl la vin la ou pa menm konnen l Jess ou gentan ap agase l. Si l pa t konnen m, m pa t konnen l pa t ap vin pale la. Ou konnen l? Pou l ap vin menase m pou Ricky non. M pa menm rekonèt je ne sais quoi non. Oui, je cherche. Oh, Jess, ou depase lè bòn. Nou gen lenpresyon nou ka fè kòb pou nou bat mwen, hein? Non, Jess, ou depase lè bòn. Gade eta yo. Ou depase lè bòn. Jan w ye a. Ou vin yon ti moun la ki konnen se ti myèl k ap chache siwo. Nous n'avons pas le temps à faire tout ça. Gade eta yo. Nou gen lenpresyon nou ka konn pami. Gade veye nou. Oh oh. E konsa non moun fou ye pitit mwen ki bò Ricky soti avèl non. Ricky m tande di e mennaj li pitit men li pa menm renmen Ricky menm. Sak mennaj la? Kounye a Ricky e fanm li pa jwenn ki fè e sa lal ranmase menm. Ok Ricky gen poul wèl. Gon lè la ou menm m chita la pandan m chita la konsa m tande lap pale avèk yon zanmi l deyò a lap di zanmi an l bezwen marye a Ricky pou pran byen yo wi. Epi ou menm ou kite sa ap pase la ou pa renmen fwa la? Chak jou map pale Ricky map di Ricky non Ricky entèl pa renmen entèl pa m pa nan site non fi sa menm non paske m pè m pè zen kote m la chak jou sou zen kote w ye la. Antouka cheri e pa sa nou ta vin gate fanmi an pitit wap gate siyati fanmi an. Tande non kot ti demwazèl kap travay la se sa lap fè demwazèl la pase pitit se pat mwen menm ki pou demwazèl la. Bon mwen menm sa m wè la menm sèvant nan kay mwen l pa ka ye non. Li manipile Ricky ou menm. Atire sa son pwoblèm. Sa m kite sa tande paske m byen kontan wè m pa ka kite Jess kraze sa. Sincèrement, je suis vraiment étonnée wi. An kite sa baby. Kijan bagay mannequin a ye menm? Ou konnen, n ap eseye jere sa piti piti. Aprè sa ye, m kontan wè w wi. Mwen tou wi. Èske ou konnen, e sa m t anvi, e sa m te gen pou m te di w la wi. Kisa l ye la menm? Kòmsi, yon lè mwen avèk mennaj mwen, Nou sòti n al nan restoran, paske ou konnen li pa vrèman gen tan. Kounye a la, yon jou nou pran yon jou pou nou pale de tout et de rien, ou konprann, pou nou a nou de. Epi kounye a la pandan nou nan restoran n ap pale konsa, li sòti kot mejè sa sòti kote l sòti. De kiyès w ap pale la? De ti ki te la? Wi. Kòman w di l rele ankò? Jess. Jess, padon, eskize m. M pa konnen m tèl, m wè si m konnen li te rete la, m pa t ap vin la. Paske. Kay la pa pou Jess, ou pa ka pa vin la. M gen plis dwa nan kay la ke Jess wi, la e kay frè m li ye. Antouka pitit. Kounye a la m ap pale avèk mennaj mwen, li sot kote l sòti, li vin fè yon ekip bri tralala, li vini kare bwa l kòmsi li prèske chita sou tab la. M pa konn kote tifi sa te jwenn edikasyon. Pou l jwenn de moun ap pale, pou l ap vin fè tralala. Kote w konn mennaj ou an? Sa m konnen? Li trete m, o wi, ti fanm deyò m ye, o wi. Kòman l te di bagay li a ankò? Oh oh. Jess k ap fè moun lamoral la, eta m wè Jess la, Jess ka fè moun lamoral. Non, mwen menm mwen sezi wi, m pa t konn si se mennaj sè w e frè w lan non. M pa konn si se mennaj frè w lan l te ye non. Paske M pa wè kòman Ricky on timoun byen edike konsa pou se sa lal ranmase. Sa pase Ricky. Oh kot lajan fanmi an menm. Ricky, Ricky banm baw bagay. Ou konnen m ka pale tout bagay avèw. Ricky gon ti dam kap travay la. Ricky renmen ti dam nan. Men Jess gentan genlè vin wè ke Ricky renmen ti dam nan. Kounya Jess fè fè tèt Ricky menm. Kounya Ricky pa vle wè ti dam nan menm. Li di Ricky, li di Ricky konsa ke ti dam nan ap touyel. Ah li di Ricky yon pakèt bagay bon lè Ricky manke mouri la pitit. Non, eh eh, m pa kwè Ricky, m pa kwè Ricky te ka kite sa vin touye l la. Talè maji l fè pou li oubyen? Konnen, ou pa konn jenn fanm sa yo. Maji l fè pou li? Jenn fanm Pòtoprens yo konn sa l ka fè. Non, paske gwo potorik gason sa m pa kwè e sa l t al ranmase ki pou, ki ta pou vin rann lavi enposib la. Bon, li fè yon fim ansanm a Ricky. Pandan menm ak Ricky chita la, epi Ricky ap pale ke li renmen ti dam nan bagay sa yo. Menm ak Ricky ap prepare kè pou l al fè pou ti dam nan. Oh Elèn vin wè. Nou wè demon an parèt la pitit. A valiz li m tande yo mete l deyò nan kote li te rete a. Bon yo mete l deyò ki yo te kite ki te kite sa oh vin ranmase vin mare pye l avèk sa. Tèt Ricky fèb pitit. Talè banm di w kòm gason gon mòd yo toujou gon fanm yo di se mennaj yo yo gon fanm pou yap trip avèl sou kote m ta renmen konn si se trip li tap trip avèl epi li vin mare nan pye l. Men Ricky renmen fi sa man sa fè Ricky renmen pitit. Oh. Antouka sèm pitit si w ka regle yon bagay si w renmen fè w la vre. Map swiv wi ki gen pou wèl. Retire fanm sa la sinon lap touye ni ou ni Ricky nan kay la e sitou deja li wè nou gon kay paske janm wèl la m pa wè fi sa pa sanble fi sa pa sanble jwenn jwenn bon edikasyon non. Ki bon ou konn si li te lekòl ou menm? Se yon moun de bon milye li ye. Ann kite sa nan li paske e tan lap pèdi lap pale de manzè. Non men li sanble yon moun de bon lieu. Ah. Apre sa ou pap pran anyen non pa vre? Ti sa gate sanm pa sou anyen la. Ou okipe li men fò toujou vin wèm paske la m ye Jess pa ka enpeche w vin la. Ou konnen m paka pa vin wè w e bon ti baz mwen ye sa bon pou n pale de tou e de ryen. M tèlman t anvi wè w madanm. Mwen menm tou li poko. Sa w tap pase nimero w la m pèdi. Ou fè pèdi l? Telefòn mwen ki reset. Te ban mwen l kòmè. Banm tou ba ou l. Banm ba w. Sa son pwoblèm wi pitit. Yo do la. Wè m wè l mwen m avèk ou wi fò w fon fason pou retire Jess sa paske fò w jere fò w la. Sa w fò w fon bagay kanmenm fò w chèche fon bagay. Ou pa ka rete konsa. Chak jou, chak jou, chak jou Bondye mete m pale avèk li. Chak jou. Men m gon videyo la, videyo a m poko wè kijan pou m ta bay Ricky l. Men m tande y ap planifye bagay maryaj, genlè lè maryaj la m ap lage videyo sa. Paske kay li bezwen. Poukisa w oblije tann jis lè maryaj? Paske lè sa Ricky ap, lè sa menm m ap planifye mwen menm nan pou m lage l. Paske li, non, ou konn sa k fè sa? Non, li p ap twò ta, tande. Ou konn sa k fè sa? Paske wè manzè, li panse li fò, li panse sèl li menm ki mastè, ou konprann sa m di w lan? Men m ap prepare l pou li pandan li kwè se jou sa l pral gen kay, li pral gen Ricky nan men l, men m nan m ap blow li. M ap blow li nan sans sa. Epi tou l ap pran yon bèl Yon bèl leson l ap ye pou manzè. Bèl leson. L ap panse l fò poutan l pa fò. Li poko fò. L a mache, l a konprann kòman pou l respekte pitit mwen. Paske e konbinezon y ap mare sou mwen. Enben ok Annie, m espere ke w ap tande banm avanse la. M espere ke telefòn sa toujou la. An, kounye a la, Annie trè kòrèk demwazèl la byen kòrèk, se bat li te vin bat mwen la. M ap fin touye Annie, gade, m p ap ba yo 3 jou, m ap elimine tou lè 2, m ap krake yo. E m ap wè Romario a, m ap pete 2 grenn je l, paske se li ki mete sa mwen anndan la anfas mwen.